Byenveni ankò sou chanèl la. Nou kontan retwouve jodi a nan diferan videyo. Videyo jodi a, guys, se yon get ready with me, guys, makeup and everything, guys. Rad tou, so, si gen tan. So, and then, nou pa vle rete boring, like, n ap tou reponn kèk kòmantè ki te fè nou plezi, kèk kòmantè tou ki pa t fè nou plezi. So, yeah, nou va kòmanse fè makeup nou, guys. Nou pa no makeup, I just got my lashes done yesterday. So, m bliye sousi, guys, m pa gen kreyon, but I'm still gonna make it look good, ok? M ap still fè makeup la, ok? So, m ap itilize primer sa, is Milk primer m gen. E nan m ap itilize, guys, li vrèman bon. I don't know si n ap byen wè l. Ok, then m ap itilize setting spray sa. Ok, so, ann ale. Pa bliye pou abòne a chanèl la si w poko fè sa, pa bliye pou like videyo a e pa bliye pou lage yon kòmantè. Di nou kisa w panse de videyo a. Ok. Ok, ann kòmanse avèk kèk kòmantè. Gen yon moun ki di konsa, yo te gentan wè e fake nou ye. So, tout bagay. Oh, relasyon sou rezo. Ok guys, mwen fin mete primer a. Epi m ap jis spray vizaj mwen avèk setting spray sa pou. Ooh. It smells so good, guys. Li vrèman santi bon. M ap kite l pou yon ti tan. Ok, kite l pou yon ti tan. Don't worry about my hair, ok? M jis mare yo pou m ka fè makeup la. Ok? Ok guys, mwen gen de foundation mwen pral sèvi ki se yo, but guys, nou konnen m te konn sèvi avèk Fendi foundation. So, li fini, mwen jis di, mwen vle try yon lòt, ok? But m te konn sèvi avèk Gucci a deja, but yeah. M sèvi avèk Gucci, nimewo a se 460N, nou konnen m nwa. Bon, se nan byen wè. I hope it's okay, it's okay. And then the Dior one, okay? Dior a nimewo a se 75008. So li vrèman nwa, ok? Nou ka wè li vrèman nwa. Then the Gucci a ankò, li vrèman nwa. Paske m se yon moun ki, ok? Ok, moun nan di, oh, relasyon sou rezo pa janm dire, sa k fè sa? Pou mwen, m pa kwè se rezo a k fè okenn relasyon pa dire. M pa konnen, n a bay avi pa nou. Sa se sa m vle di. Paske m vle gade tou, guys, lè m ap fè. Paske m panse gen anpil relasyon te ka kraze deja si pa t rezo a. Paske defwa moun ap panse nou gen yon pèp k ap gade nou. Nou pa sipoze reyaji konsa, nou pa sipoze panse konsa. Nou gen yon pèp ki renmen nou, epi yo try pou yo travay sou sa ke sa pa ka mache. Sa vle di, m pa kwè rezo a gen yon chaj pou l pote. Gen moun ki di rezo a gen yon dyab ladan. Li pa gen okenn dyab, guys. Come on. Ban m di nou. Manman nou, oubyen papa nou, oubyen fanmi nou, nou gen sè nou ki pa t sou rezo sosyo. Si m ap mande nou kote l, n ap di, swa l separe avèk mari l depi konbyen tan, oubyen mari l te fè l yon bagay, oubyen mennaj li. Nou menm k ap di sa la, nou pa sou rezo sosyo, nou gen mennaj, mennaj la kite nou. E si rezo sosyo te fè l kite nou? Non. Sa vle di ke m pa kwè rezo sosyo gen okenn rezon. M ap itilize bwòs sa li, so m ta fè makeup mwen avè l. So m pa wè rezo sosyo gen okenn rezon pou wè avèk yon relasyon ki kraze. Pou mwen menm, daprè mwen menm. So, gen yon lòt moun ki di konsa, nou pa resevwa m toutan ou pa wè Steph pale pou l vin di pou ki rezon. Anben, sè si l ta fè yon chanèl pa l, guys, li te ka ap eksplike nou. But li pa sou chanèl la, but I don't know. M pa konnen. M pa konnen paske M pa konnen si l gen, si l a di nou eskize, but e pa nan chanèl la. M pa ka di nou non, paske m pa konnen. Ok? So, apre sa, gen yon lòt moun ki di konsa, depi lè Mika t al nan vakans la, m te gentan wè. No, guys. E sa k fè nou pa, nou bliye sa k rele self love nou, pou nou konnen tèt nou. Se paske tankou nou ap kite moun ke nou avè l la, oubyen nan relasyon an, but nou bezwen sa, nou bezwen de solo date, solo vacation. So, e pa chak lè. Gen vakans fanmi. M pa konn si m pale ase fò. Gen vakans fanmi, epi gen vakans ou chwazi pou kont ou santi pou ta spend your time pou kont ou. Pa paske la ke w nan kont avèk yon moun. Sa konn rive, se paske moun yo nan kont, yo chwazi fè yon date, yo chak chwazi fè vakans pa yo, but m pa kwè, pa m nan te pou sa. Ok, pa m nan te jis, m santi jis pou kont mwen pou m te ale yon kote, pou m te bagay. M te konn toujou fè l. Depi m pa t konn sòti, m te konn ale nan restoran pou kont mwen. M te ka pa konn filme, nou te konn pa wè. But m te konn ale nan lari pou kont mwen, ok? Se pa sa yo te. So. I hope you guys nou wè m byen. Mwen renmen foundation sa, guys. Li just kouvri tout peche. Tout peche. Ok, guys, mwen ap itilize concealer sa. M pa wè non l non, guys. M gen lontan, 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 lontan. M ap itilize concealer sa. Se kòmsi m twò klere nan kamera. And m ap itilize concealer sa ki yon ti jan lighter. Pa twò twò. Moun ki blend li avèk, gen moun ki blend li avèk kreyon, avèk bwòs sa yo. But mwen menm plis alèz lè m fè l avèk sa pou l ka pi byen bagay. Daprè mwen, konnen tout moun fè makeup yon jan. No dey too like talk. Animals dey in human form. Body man, nobody like work. Guys, jan mwen di lan, ya, m gen fò nou pale, but jan nou lage kòmantè, tankou nou viv anndan kay moun avè yo, no. Sometimes, si moun nan pa di nou, nou pa konnen, nou ka pale. Tout moun k ap di sa yo panse, men pa paske nou konnen vre. Gen moun ki di, m te gentan konnen. Ou te gentan konnen? Konnen kisa? You lying. W ap bay manti. Ou konnen ou pa konn anyen. Ou konnen ou pa konn anyen. W ap di ou konnen. Ou pa konn anyen. Guys, sousi m santi l p ap fè bagay la bèl la. Sousi m ap pati ak tout sousi m konsa. Ok guys, m ap mete yon lòt concealer ki se NK Makeup. So, li just yon concealer, li just more lighter. Li pi klè toujou. So, m ap mete menm kote yo ankò. Cause, e moun yo ke yo me guys, mwen lè moun yo ke yo fè makeup yo, and then anba je yo. Oh my God, so cute. M pran menm sa ankò, m pase ladan, guys. Flex my love, I wanna impress. My love, to a place she loves. I'm a Ok guys, m kite pati sa m t ap di an bagay kòmantè yo. Ok guys, pou vlogmas, m te vle poste videyo pou nou chak de fwa nan semèn nan vlogmas. M poko menm achte anyen pou pye sapen lakay mwen. Ok, so, m poko menm achte anyen pou pye sapen. So, nou konnen guys, m gentan gen woz lakay mwen, but ane sa m te vle fè l tou de blan. I don't know yet. M pa konnen, m poko konnen. Ok guys, nou konnen mwen gen plim je. So, anlè je m pa twò bagay. M ap pran ti bwòs sa, m pran ti kal foundation. E m ap mete pa anlè. Fò mwen nan. Guys, m santi m malad. M pa ka sot deyò a la m al achte bagay. L ap ret konsa. E then m ap pran menm blend sa. M fèmen je m. blende l. Kanmenm koulè a po m. Powder sa se yon Fendi. Mwen pa gen lontan m sèvi avè l. But, mwen koulè a. M ap pran bò sa ki pa bagay la, mwen mete li ladan. Tankou m twò pre limyè a, gad m santi nan kamera, nou ka pa byen wè sa m ap fè. Oh, I put too much powder. Oh my God. I put too much. I put too much powder. M mete twòp poud. Mwen se ba moun UK yo, wi guys. Nou pa konn moun UK yo lè y ap fè makeup. Anba je yo blanch. Epi fontèn yo klè. But it look nice though. It look nice. Lè m ap fè videyo a, moun ta rele m. Later. Ok guys, m ap itilize brush sa m te achte li nan Target, I think. Li vrèman soft. So, m prale pou m ka blend de bò figi m avè l. DM to talk to themselves and then tell all their friends that they know you. I wanna make you forget about your ex. I want you overthinking all your texts. I want the neighbors to hear you yell. Told me she's a CEO, I can tell. So you do you and I'll do me. But when we come together, it's, when we come together, it's a fucking. Ok. Kite se pou lòt moun. I don't know. I don't know. Se pou lòt moun. Sèlman sousi a, guys. Sousi a. Sousi a bay pwoblèm. Sousi a bay du pwoblèm. Du ou le la, L apostwòf problemo. Problema. Ok guys, m ap itilize Chanel powder sa, guys. Oh my God, guys. Nou bezwen youn. Nou bezwen youn. So, m pa nwe, guys. So, pou vizaj mwen, I'm gonna spend money to look good. Konsa, li gen yon miwa la. So, m toujou mete l nan valiz mwen lè m ap sòti. Oh my God. Kòm la kòmanse bèl, guys. I want to know byen nan kamera, but li kòmanse bèl. So, you can see it. M pa sèvi avè l. Just kidding, okay? So, m ap jis pran ti kan mete ankò pou m ka, like, ranje tout bagay nan vizaj mwen. M ap mete Fendi powder sa, ok? Se nimewo 440 pou moun ki nwa menm jan avè m, sa bezwen eseye pwodui sa yo. So, even konsa, guys. So beautiful. Ok, m pran gwo bwòs sa mwen te achte li nan, I think, Marshalls, like, nenpòt 2 zan, li toujou rete bon. I just love. Ooh, okay. I look so pretty right now. Don't talk to me. Hey. Si Abraham ta te fin ranje la pitan. Don't talk to me. Guys, I'm stupid. So yeah. Guys, that's my everyday makeup. Tande m tande moun nan fè contour, bla bla bla. Not me, guys. So just make sure ou mete pa. Ooh, got it, guys. So it's giving, it's giving skin, it's giving soft. Oh my God. Again. So guys, so it's time. It's time to put some gloss on. Okay, so guys, just some lips gloss. So, m pa renmen fa twòp, so gloss. Gloss sa tèlman gra. So, Sephora. Nimewo 1. I look so pretty. Okay, guys, it's time to fix my hair. Okay. M ap fè makak kounye a, guys. Ok, ban m mete yon ti setting primer. Menm sa m te itilize. Ooh. Ooh. It's the smell for me, guys. It smell matte. So, l bay anvi de manje. So, okay. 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 Momento. Let me fix my hair. And then I will be back. Okay. I just love my hair, guys. It's so beautiful. You guys can see here. Okay, so, and then, m ap di mèsi a chak moun ki te pran tan pou gade videyo sa jiska lafen. Mwen renmen nou anpil, nou konn sa deja. Pa bliye pou abòne a chèn la si w poko fè sa, pa bliye pou like videyo sa, e pa bliye pou lage yon kòmantè pou di nou kisa w panse de videyo a. So, n a wè nan yon pwochen videyo. Bye!.